Ok, nou rive la. Entèvyou. Lè ke ou pral nan yon entèvyou, ou menm ki te gade premye videyo m te fè avan entèvyou a, ou te wè kòman m te moutre w pou te kapab build a resume. Ou te kapab, ou te wè kòman ou te kapab. Kounye a nou rive nan entèvyou. Anpil moun k al nan entèvyou, yo pa gen travay la, e pa fòt bòs la, men se fòt yo menm, paske yo pa fè bagay sa m pral di la. Lè ke ou pral nan entèvyou, la ou anndan lakay ou la, la se ou menm, se ou menm ki la, se ou menm. Non, se ou. Bon, sa pa bèl. M p ap di sa, se ou menm. M pral fè yon lòt ti tonton ki pi klè. Petèt ou a aksepte ak sa, ok. Ok. Sa pi bon ke lòt la. Ok. Sa se ou menm, w ap prepare, w ap prepare, you know. Sa se bottom nan, e ou devan, w ap bwose bouch ou. Kri, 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 kri. Kounye a w ap bwose bouch ou, ou pral benyen pou ke w al nan entèvyou, ok? So, yo rele w pou entèvyou a. Si ke ou gentan tcheke distans lan, si distans lan se 15 minit, si se 15 minit, sa w dwe fè? Ebyen, ou sipoze gentan ale avan. Pa egzanp, si l se a 9 è 25, 9 è 25 AM, right? 9 è 25 AM. Pa kite lakay ou a 9 è. Paske ou kapab gen blokis, kapab gen yon aksidan. Pa kite lakay ou a 9 è, ok? Kite lakay ou a 8 è, 8 è 45. Ok, si gen yon blokis, si ta gen yon aksidan, ou p ap rive an reta. Ok? Toujou pran sa. Kounye a la m pral montre w, lè ke ou rive, lè ke ou rive, avan ke ou kite lakay ou tou, avan ke ou kite lakay ou, sa enpòtan, abiye yon fason ki pwofesyonèl. Paske lèzòm gade moun sou aparans anpil. Ok? Abiye yon fason ki pwofesyonèl. Pa di, ah, se Amerika, ah, yo p ap gade sa. Non. Abiye yon fason ki pwofesyonèl. Ok? Mete bèl chemiz ou sou ou. Mete pantalon sou ou, you know. So, abiye yon fason ki pwofesyonèl. Si w se yon fi, si w se yon fi ou pral nan yon entèvyou, pa mete fo plim je nan je w, ki men longè, men ni. Pafwa yo men longè nan je moun nan. So, pa mete sa nan je w. Paske ak fo plim je sa yo, bòs la kapab mande kijan w pral fè travay. Li p ap di w sa. Li p ap di w sa non. Men ou konnen bòs yo renmen moun ki vini konfòtab pou yo kapab travay. So, li p ap di w sa. Men pa mete l nan je w. E abiye nòmal. Ok. Lè w rive, y ap mete w chita devan tab. Sa se yon chèz devan tab la. Sa se ou menm. Se ou menm. M sonje lè m te al nan yon entèvyou, se te konsa. Sa se ou menm. E sa se bòs la ki chita anfas ou, paske pafwa yo renmen chita anfas ou pou yo wè si w ap gade yo, eyes contact. So, sa se bòs la ki chita la, e k ap gade w, ok. Ok. Premye kesyon ke l ap poze w, l ap mande w kòman w ye, how are you? How are you? Right? Ok, depi l di w how are you, kòman w ye? Kounye a ou pral reponn li. W ap reponn li. I'm fine, and you? And you, sir? Ok, l ap di w, yeah, I'm fine, everything is okay. Pa, ou pa bezwen al poze l kesyon, how's everything? E pa zanmi w li ye, ou pa bezwen al poze l, how's everything? Li di w, how are you? Say, I'm fine, and you? Ok, good. Se premye bagay li pral mande w, li pral di w konsa, ok, tell me about you. Tell me about you. Di m kiyès ou ye. Tell me about you. Pale m de ou menm. Pale m de ou menm. So, lè l di w pale de ou menm, fò w toujou prepare sa. Se pa lè w rive devan l lan pou w pral konnen ke, ok, I am this, I am that, I am this. Non, prepare avan pou ke ou kapab chwazi the best. The best. Ou kapab chwazi, mande w kiyès ke ou ye. Kapab di bon. Sa, anpil moun renmen di yo se yon hard, yo se yon moun ki renmen, ki work, ki travay di. Yo se yon moun. Pinga w di w se yon moun ki travay di, paske w ap fè yo tiye w. Lè yo kòmanse travay, l ap di, oh, li te di m li travay di. Li te di m li travay di. Non, pa di sa paske w ap fè yo tiye w. Ok? So, di konsa, ou renmen travay, you love working, and ou renmen travay, e ou te fè, ou chwazi konpayi sa paske ou wè se yon bon konpayi ke w ap kapab bay your best, w ap kapab ofri, w ap kapab pote more, w ap kapab ofri sa ke ou dwe ofri nan travay la. Kòman sa ou kapab di ability to work, e w ap kapab fè kè supervisor kontan lè w fè travay ou on time, e ou kapab toujou chwazi, tankou menm lè m prale nan yon interview, m toujou chwazi kisa m pral di lè yo poze m kesyon sa, ok? So, ou gentan chwazi kisa k ap bon, e ou gade konpayi a, kisa yo vle, epi tou w ap di sa. Ok. Kounye a, ou pral di, yo pral mande w ki rezon ki fè w kite last travay ke ou te ye a. Ki rezon ki fè w kite travay ke ou t ap travay ladan l. Oubyen si w pa t ap travay, pa janm di w pa t ap travay, paske yo pral panse kòman w fè rete ou p ap travay. Ou konprann? Kòman w fè rete ou p ap travay? W ap di ou te nan yon travay, pa egzanp, ou t ap travay, toujou ou pa ka pa chache yon bagay pou fè, espesyalman si w nan Amerik la, menm si se Uber ou fè l, e lòt ankò, ou gen yon bagay ke ou fè kanmenm. So, ou di, w ap di ki travay ou fè e kòman ke ou fè l byen, ou konprann. Ou pa bezwen brag about yourself, e di, ah, m fè l sa byen, non, di, ok, m son, pa egzanp, si w son Uber, ou travay pou Uber, w ap di konsa, ou son Uber, yon driver, e ou renmen kondwi, e rezon ki fè w ap chache yon travay, paske pafwa ou santi ke ou pa fè ase lajan ke ou ta renmen fè, e pou rezon sa, kounye a, w ap chache yon travay. Èske w konprann? Si w t ap travay nan fast food, ou di, yeah, mwen t ap travay nan fast food, but mwen vle avanse pou pi devan, e mwen kwè konpayi w la ap kapab ede m pou m avanse. Paske bòs yo renmen lè w di yo sa. Paske lè w di yo sa, yo panse w ap vin rete avèk yo. Ok? Yo di, ok, m panse konpayi sa m apply ladan, l ap ede m pou ke m kapab avanse pou pi devan. Lè w di sa, sa ou gentan gen, ou gentan gen, ou gentan gen A plus. A plus pou sa. Ou di, m panse konpayi w la kapab ede m pou ke m avanse pou pi devan. Sa bon. Kounye a la, li pral poze w kesyon. Ok, èske w gen eksperyans lan sa ke ou apply la? Pa bliye, ou te gade, lè w te gade videyo ke m te fè avan sa, m te di w konsa, ou te gentan gade videyo lan YouTube, ou gen ti knowledge, ou gen ti knowledge. Men w pa pral di l ou gen ti knowledge, w ap di wi, mwen konn kòman m chanje filters, m konn kòman pou m check voltage, e m konn kòman pou ke m kapab sub charge system, sub coolant check, sub coolant, sub coolant superheat. So, lè w di l sa, ok, l ap di ok, ok, paske pozisyon ke w apply ladan, ou gentan di l kèlke bagay ke w konnen. Men malgre yo pral train ou, yo pral montre w kòman ou fè yo, ok? Men ou gentan montre l lòt bagay. Kounye a la, li pral mande w konbyen kòb ou vle touche. Pa bliye. Li pral mande w konbyen kòb ou vle touche. Pa ba l yon pri ki twò wo, pa ba l youn ki twò ba. Ba l nan mitan. Èske w konprann sa m ap di la? Paske sa m ap di la vrèman enpòtan. Ou pa vle mete tèt ou lan yon pozisyon ke yo ba w ti kal kòb epi tou travay la vin rèd pou ou, ok? So, pa ba l yon pri ki trè wo, pa ba l youn ki trè ba. Pa egzanp, nan maintenance, si yo peye 18 dola maintenance, ou konnen ke ou poko gen anpil konesans, ou pral bezwen aprann, pa bliye, paske gen moun pral swiv ou, moun yo voye w ale avèk yo, y ap mande yo, kòman misye ye, kòman misye ye? So, ou p ap di l 18 dola, ou kapab di l, mete sa a 13 dola. Mande l 13 dola, ok? 13 dola. Menm si yo peye yon lòt moun 15, 16, ou menm pa okipe w. Sèlman w la pou aprann e mande l 13, ok? So, e menm lè w santi travay la rèd, mare kanson lan tay ou, e travay, apre, lè w fin gen yon konesans, ou vin gen yon konesans, ok, kounye a la, yo menm tou y ap vle kenbe w. Kounye a la, ou prale nan, w ap soti de 13 pou w monte 18. Non sèlman, e pa sèlman 18, 18, 18, 25 tou. Kapab ladan, 18, 25, 18, 40. Tout sa yo se menm, ok? Tout sa yo bon. 18, 40. Ou kapab monte selon jan w travay, jan w travay rapid. E depi w wè l mande w sa, epi tou l ap di w, ok, men sa n ka ba ou, men sa n ka ba ou pou kounye a. Depi l di w, ok, n ap ba w 13, 13, n ap ba w 13 dola. Pafwa depi w pa mande yo twò wo, y ap di, ok, nou ka ba w 13 dola. Ok. La, si w fè yon entèvyou konsa, pa gen okenn fason pou w pa gen travay la. Yo di, ok, epi tou lè w fini entèvyou a, y ap di, ok, nou bezwen background check. Epi tou lè yo di w yo bezwen background check, y ap voye w al fè background check. Aprè background check, w ap poze yo kesyon kilè ke ou kapab kòmanse travay. Y ap di w lè yo fin jwenn background lan, y ap rele w. Ebyen, tout bagay gentan fini, ou jwenn travay la, lè w al travay ou menm, ou met kanson lan tay ou, ou kòmanse travay e save lajan w. Mèsi.